Baby, baby, Katie, Katie. Hello? Oh shit! What? Ki fout ou? Hello? Talè, talè! Ki fout ou m di w men? Gade kaka mesye! Kounye a la m gen nenpòt semèn m pa pale avèk Katie. Kounye a la Katie gentan gen yon lòt nèg sou mwen la? Nèg sa te gentan la! Nèg sa te gentan la kanmenm! Ki bagay sa? Hein? Ki bagay sa? Non, m nan park lan. Hi, Ketou. Ou sonje ti patnè a m t ap pale w de li an? Yeah, li menm. E a dat m ap tann li nan park la la, mesye poko janm vini non. Ah, m fatige, m dekouraje. M anvi al lakay mwen, man. Bon solèy cho. Yeah. Oh, talè bon, m a rele w talè. Se yo. Te fè mal pou piti a, men. Se kole la, men, ankò yon Katie, yon Katie, yon Katie, men. You know what? M pral jere misye, men. Twòp radòt, men. Pou m konn sa k genyen. Ki fè ke misye pa ka bliye fanm sa. Ban m rele manzè, men. M ap rele manzè pou misye. M pral fè yon kou byen moute la. M ap rele manzè, m pale avè l. Epi tou, sa m bezwen an fò l fèt. Twòp radòt, men. Hello? Hey girl, what's up? Take my stuff. So where you at? I'm at the house. Hey, listen girl, I have a mission for you. Kisa l ye la? So, m vle w vin lakay la kounya paske m bezwen w. Ok, m ap vini. M ap vini tousuit. Ah, make sure lè w ap vini, lè w ap vini, vini sexy, ok? Vini byen bèl, sexy, bagay sa. Ok, pa gen pwoblèm. Alright. M a wè w toutalè. Ok. Bye. Ok. Dat m ap tann ou la non. Ou konnen te gen yon ti blokis nan lari an. Aprè sa, sa regle non. Bon, ou konnen, depi aprè premye jou m te fin wè w lan, m pa santi m ka fè yon moman san m pa panse ansanm avèk ou. So, m te jije nesesè pou nou te ka wè jodi an. Ou te rete anvi? Monchè, ban m di w, ou konnen depi lè m fin kwaze avè w lan, ou vrèman domine lespri m. Se vre? Ban m di w yon bagay, m pa ta renmen kòmsi like pou nou just yon senp zanmi, but m santi like aprè tan nou te fin pase ansanm nan, nan rankont nou te fè an kote ke nou te pataje dè zide, m santi like m ta renmen w pou mennaj mwen oubyen yon bagay de pwofon, ou konprann sa m vle di w lan. Si m di w menm bagay la tou, w ap panse se manti mwen bay? Ok, pale avè m. Yeah, m kinda like santi menm bagay la pou ou tou. It's just like, I don't know, like, m pa santi bagay sa depi yon long time ago, you know? Wow, really? I know. Sa. Oh. Kòman ye la? Anfòm wi. Sa. Sa k pase? Sa k pase? Konnen nan poze. M ap tande w. M p ap ba w manti. M pral gen nenpòt 7 an depi m pa nan rantre nan relasyon bagay sa yo, you know. Just like, m yon ti jan santi menm jan pou ou tou, like, m renmen w tou, but it's just like, sometimes I'm scared, you know. Ok, so sa vrèman etone m wi la. So anben m espere kòmsi nou antre nan yon relasyon ki pwofon epi m ka aprann plis de ou epi ou ka aprann plis de mwen epi konsa nou ka avanse. By the way, ou pa gen mennaj? Pitit? Madanm? Ou pa marye? M te gen yon mennaj but ou konnen so anpil bagay te vin pase antre nou so sa vin fè ke nou mete yon fen avèk sa men pou pitit a madanm m poko prè but m panse ke si m pral gen pitit a madanm so ou deja la cheri. E vre ou panse sa? Wi. Wow. So kòm m wè lè solèy la yon ti jan cho la m pa konnen nou fon ti mache bagay sa yo nou te ka kanpe anba ti pye bwa sa nou kontinye pale. Pa gen pwoblèm non. Ok. M gen yon misyon pou ou ki trè senp. Ou konprann li trè senp. Monchè, se yon patnè m, bon zanmi m genyen, misye gen yon ti dam la avè l. But, yo nan kont la kounya. So, sa m ap eseye fè, m bezwen ke pou sa kraze menn. But misye renmen tifi a anpil. Tout sa m fè menn pou mwen se m a jere misye, bay misye lòt fi, bagay sa yo li pa janm vle. Sa m vle pou kounya la, wè m gentan rele w la, e m rele misye tou, misye gen pou vin la. Ok. So, lè misye vin la, m ap pran pòz kòmsi ke m pral ofri l yon drink, bagay sa yo, epi tou m pral nan frijidè a, m pap jwenn anyen. Epi tou, m gen drink wi, ou konprann? M pap di m pa gen, men m ap sòti, m ap di moun sa ke m pral nan yon bagay pou nou, pou nou bwè. So, m ap kite w la ansanm avè l. Ou konprann? So, ou menm ou pral fè tout sa w kapab, tout mwayen posib ou pou konvenk misye, pou jere misye, pou misye bliye lòt fanm nan, ok? Oh, so ok, so ou vle m chame l? Chame misye. Ok, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. You got this? Wi. You sure? Yeah. But sèl bagay ou konnen, si m ap regle bagay sa, ou konnen sa se yon sèvis li ye m ap rann ou. So ou konnen mwen gen bill. I know. Fò w jere m. Fò w jere m, ou konnen bagay sa yo, ou konnen Etazini, Etazini chè, chak mwa se yon bill, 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 chak mwa. M konnen tout bagay men so m pran sèvis sa pou ou. Li pa gen pwoblèm. Sa, on trèv, on trèv li ye men ou mèt pote li si w vle. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, m ap jere w cheri. Fè tout sa, tout sa w kapab pou misye. M ap jere w, mwen gen w, m ap jere w, m ap jere w byen jere. Ah, deal, right? Lanmou pou mwen se tankou yon flè k ap grandi, li bezwen awoze pou li ka byen fleri. Lanmou pou mwen se tankou yon flè k ap grandi, li bezwen awoze pou l kapab byen fleri, byen fleri. Aha, oh, oh, oh. Ya chérie, jan w wè m sot di w lan, m santi ke m gentan pa ka viv san ou menm. Men, ou menm tou ou di m konsa w santi menm jan an pou mwen. So, m pa konnen like kijan ke ou menm ou ka pwouve m ke sa w sot di an. So, kijan w vle m pou w fè sa? Bon, pou le moman, nenpòt sa w ban mwen an, m ap satisfè ansanm avè l. Epi oframezi, n a wè kijan sa ka fèt. Te mèt yon ti bizou, bagay kèlkonk sa. Dat m kanpe deyò non men misye pa janm vle pran apèl nan men. M deyò a wi men. Tèlman gon solèy deyò sa la men m ap kwit men. Ebyen ok men pa danje. Alright. So, jan m di w la, m vin pale a misye la, misye ap vin la kounya. Ok, m kwè misye deyò a. Jere misye. Ok man. M jere l. Ok. Oh Tchouko. Sa w gen man? Sa w fè m la man? Ah monchè baz vini man. Ou pa di m t ap gen moun la ansanm avè w man. Monchè baz, yon zanmi k pase wè m man. Vin la papa. Yo, m gentan pa anvi rete la ankò wi man. Sa w fè style man? Sa gen la? What's up man? Bonswa. Bonswa. Sa w gon min konsa baz? Ou di m ou bezwen m man. Sa fè premye fwa w rele m man paske m konnen w pa janm konn rele m, se James ki toujou rele m man. Yeah baz, so m gon bagay pou m pale ansanm avè w. By the way man, m ap prezante w zanmi m nan man, so. So, e Tania, Tania se Angie. Se Angie. Nice to meet you. I don't know if you guys want something to drink, I don't know. Sure. Yon byè. Yon byè? Yeah. Ah, dezole man. M pa renmen byè la non baz, but ban m kouri nan store a deyò a. Ou vle m ale ansanm avè w? Non, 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 baz. Ou mèt rete man, m ap kouri avèk zanmi m nan, m ap kouri ale, ok? Ah, fè sa vit wi man. Kounye a m ap vini baz. Ebyen ok, m ap tann ou man. Pa gen pwoblèm. Ouais, man. Pa gen, m ap vini, ok? M ap vini. M pa konnen si w manje depi maten, so nou pral nan yon restoran, so nou ka manje, nou ka pran yon ti vè epi aprè nou sòti. Hey Tanya. How are you? Good, you? So what's your name again? Angie. What's your full name? Angelo Pierre. Angelo Pierre. Yes. Ooh, that's a nice name. Thank you. So, how was your day? Good. Interesting. So, tell me more about you. Why are you pushing my hand? Ok, non mwen se Angelo Pierre, m kwè Tchouko te gentan di w sa, e m panse ke di w ke m gen mennaj tou. Ou gen mennaj? Wi, m gen mennaj. Oh. Ah, sa pa fè anyen. Sa pa fè anyen. Sa k pase w? Anyen. Kòman anyen an? Santi ke mwen renmen. M kwè w se zanmi Tchouko? Yeah, m se zanmi l. Men jan w ap aji ansanm avè m nan m pa renmen l la non. Lanmou pou mwen. se tankou yon flè k ap grandi, li bezwen awoze pou li ka byen fleri. Lanmou pou mwen se tankou yon flè k ap grandi, li bezwen awoze pou l kapab byen fleri, byen fleri. Aha. Tani. Yes. M prale, m pap ka rete. Why? M pap ka rete, Tani. Angelo, wait. Wait, wait. Sa ankò, Tani? Why you leaving so soon? You just got here. Tania, mwen di w deja ke mwen gen mennaj. M konnen w renmen m se vre, men akoz de sa t sot pase avèk mennaj mwen, m jis pa ta vle sa repete pou l vin tounen yon big deal, baby. It's not. I know, but. Is she gonna come here? But you never know. Is she on her way here or something? M pa konnen. Se konsa l te siprann mwen avan yè. Don't worry about it. We can worry about something else. Tani, I can't do this, baby. I gotta go. I'm sorry. I gotta go. Kyèt, mesye. Baz, yo. Tchouko, kote byè a? Baz, sa mwen pase m nan men. Lè m rive lòtbò a pa men. Lè m rive nan store a fin pran byè m pral peye, m gade m vire bous mwen. Tchouko, sa sa ye? Sa e pa bous mwen ap gade la? Yo, ok man, ok, so what happened? What happened? Ok, Tchouko, sa w fè m la men? Ou konnen m gen mennaj men, ou set up mwen avèk yon fanm anndan men. Ah, Angie, ou gen kè men, m kite w anndan avèk yon men, w ap vini kounye a w vire do w ale kite l men. Oh, fanm nan ka arive bo m kareman wi men. Apa mesye ale? Oh my God! Jan m konnen m fò, apa mesye ale tout bon vre. Genlè m renmen mesye. Oh my God! Ok, ben ou pa di Bondye mèsi. Ah, Tchouko, you know what man? Pa janm fè m bagay konsa man. M ale man, pa janm fè m bagay konsa ankò man. Pa fè m bagay konsa m di w man. W ap toujou ret mawozo vre man. Wè misye man, se pa jwe men pou li non man. Yeah. On nèg men m fè tout sa m kapab men pou mwen ke si m ka fè nèg la bliye vye fanm li an men ah bon antre anndan men m wont wi men. Oh Tania. Yes. Sorry chérie. So what happened? Èske m kontan misye deyò a? Misye fache m ap pale avè l. M t ap eseye pale avèk misye, m ap eseye koze avè l epi li jis leve l ale, li fache, li di li renmen mennaj li. Yeah, I know, misye renmen mennaj li anpil man. But ou pa bezwen worry, paske misye pa abitye a bagay sa yo, ou konprann? Misye se yon nèg menm ki vrèman dwat. But ou konnen tanzantan m ap rive sou misye. And sa m ap fè kounye a, I guess ou mèt ale paske m gon bagay m pral fè tou, m pral sòti. So sa m ap fè, so m ap rele w and tou, ok m gen yon jere w ok, m ap rele w and tou pou misye ankò, alright? Ok. Alright. Bye No problem. Hello. Hey Sarah. Ya m anfòm wi e ou menm? Ah kibò sa pitit? De Angie. No, ou konn di m fin a ti nèg sa mwen menm. Ya, depi lè mwen te ale lakay li mwen te jwenn li avèk fanm li, depi lè sa nou pa pale. Ya. Ah. Non, m pa lakay la non. So, yo, pa gen menm, pa pale menm. Anfòm wi, n ap gade. Ou pa anfòm pou menm? Ya, sa ki di menm? Chè, mwen la menm, chè, mwen patnè menm k ap travèse yon pwoblèm la menm. Konnen pitit, bagay sa tèlman ban m pwoblèm, se nan yon pak mwen la m chita m ap pran yon ti van. Ya. W ap vin wè m? Ebyen ok dakò. Ay, babay. Ou konprann? Ou wè m al jere, so, I guess, m ka al lopital, nou ka kontre ankò, epi nou ka pale sou sa. E pa yon cho, just rele m, fè m konnen. Ah. Yo, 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 yo. Sa k pase la? Shit! Pandan m pale w de patnè a menn, sa fanm misye menn. Manzè? Ya menn. Mwen e dwèt mwen sou. Baz, yo, wè menn. Pou sa manzè fè misye baz, m ap vini menn. M pral sou manzè la piti menn. Atansyon, atansyon, baz. Non, atansyon baz, bon m tou m pral pou li baz. E pa yon cho. Pita menn. Yo. Ey, tann mwen, tann mwen, nou fanm, ki sa konsa? M konnen w. Si w konnen m, non monchè, tonnè boule m, ou pa ta ka konnen m vre. Kiyès ou ye? Di kiyès mwen ye? M se zanmi Angie. W pa sonje dènyèman, whatever, sa m t ap fè la kote m t al bwè krèm nan? Oh, ok, ok, m sonje. Ya, se mwen, se mwen m kwè Angie, nèg ou a, la ki te prezante m nan. Ou sonje? Men ban m di w bagay. Nèg la gen yon senp pwoblèm ansanm avè w, hein? Like, e pa yon bagay ki grav kounya pou w gentan pran lòt nèg sou li. Kijan w santi w? Pran lòt nèg sou NG? Yes, yes, paske moun di w, wè, misye rele w avan yè swa, right? Li rele w, so, kès nan telefòn ou, like, e nèg ou. E nèg la pa abitye, like, viv yon bagay konsa. So, NG di w m pran lòt nèg sou li? E sa l ye, paske moun di w bagay, nou gen 2 zan ansanm, m konn bagay konsa, e sa l te di m. So, li poko janm rele w yon fwa pou se yon gason k pran l. Avan yè swa l rele w, so, kès nan telefòn nan, like, E nèg ou, e nèg ou fè prann. Ban m di w yon pawòl, ok? Anvan w pale non, istwa a toujou gen 2 pati. Ki pati ki la? M pa pran nèg sou NG, ok? Mwen avèk NG nou nan diskisyon se bon. But m pa di NG konsa m kite l. Nou pa kite. Nou pa kite? Non. E nèg sa kounya, se yon plezi w t ap pran avè l? Ou t ap distrè w? M pa ka kwè se Ketty k fè m bagay sa. Pou valè pwojè m konnen m gen avèk manmzèl. Pou se sa manmzèl fè m mesye. Hey Ray One ER Jameson. Yo. Yo, sa kap fèt la man? M byen men e ou? Oh, kòman wap pale konsa? Kote w ye la frè pam? Ah pwoblèm man, lakay lan m ye la man, map bwè de twa byè la man. Yo, ou pa janm pa bwè byè man. Ah monchè man, m gen pwoblèm man, m pa ka pa bwè byè man. Si m pa bwè man pou m voye pwoblèm sa, menm lekòl m pa ale non man. Menm lekòl wi man. Ah monchè man, fò stop sispann bay bwè byè sa a man. Baz. By the way, kote w ye la man, map rive kote w la talè man. Ebyen ok man, vin lakay lan man, map tann ou man. Anben ok frè pam. Dakò man. Ah. Pran nèg sou NG? Yes, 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 ou pran nèg sou li, m pa konn se plas ou plas avè l. So NG ki di w m pran nèg sou li an? Bon m di w bagay, NG rele w avan yè swa, pa vre? Like, li te ka, m pa konnen kilè ki ti patnè m nan, but li te ka nan 9 è or 10 è, whatever sa l te ye a. Li rele w, ou nan kay mwen, ou bay nèg ou pran apèl la, yo gen santi w menm. Kounya, malere a kounya, li nan pwoblèm la kounya, l ap kriye, fimen, bwè, bagay sa yo, misye pa t janm konn fè bagay sa yo. Ki jan santi w? Sa w di an tèlman funny m oblije. Kòman ou kraze pwèt ou? M kraze pwèt mwen tou. M deja gen pwoblèm mwen nèg la ap vin di m pa bwè byè men. Misye genlè konnen damou yon fanm se yon bagay ki fasil men. Yo, lè w nan plas mwen w a konprann tande men. Kòm ou di m ap vin la m ap tann ou men, men ou pa ka enpeche m bwè byè m men. An m fè tèt mwen klè. M ap viv nan kay avèk papa m sèlman ok. Se mwen avèk papa m sèlman k ap viv nan kay la. Sa vle di si telefòn mwen sone, on sèl nèg ki pou pran apèl lan se papa m li ye. Sa vle di ou pa t janm okouran si NG te rele w? Non, m pa t konn sa. Ou pa t konn sa? Sa vle di ou vle so w ap defann ou oubyen? Ban m di w Paul, mwen menm avèk NG, ou konn konbyen tan nou genyen? Se 3 zan nou genyen renmen wi. Epi tou NG se yon moun m renmen anpil. Ou panse m ta pral pran yon lòt nèg sou NG? Valè pwoblèm, m pa kwè Ketty te ka fè m yon aksyon konsa non mesye. Gade kounya nan nivo m rive kounya la mesye. Kounya m junkie, m junkie, m nan wè nan kokorat. Yo, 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 yo. Oh, zanmi pa m. Sa k ap pase w konsa? Pale avè m menn. James, e zanmi m ou ye menn. M konsidere w kòm frè m menn. Se mwen k pou ta eksplike w menn. Ou pat konn fimen men kounya m wè w nan fimen, gade pil byè misye bwè men. Yo, pale avè m baz. James, pwoblèm nan vin plis ogmante menn. Yè m rele Ketty menn. Se yon nèg li fè pran apèl lan wi. Baz, ou rele yon moun yon nèg pran apèl lan menn. Sa k di w se nèg li frè m? Ah men, yon nèg li pran apèl lan. Nèg Ketty li ye. Se yon bagay ki fèt aklè. Se pa vre ok. M pa wè, m pa gen okenn rezon pou m fè manti. So, m pa pran lòt nèg sou NG, ni tou m pa gen lòt nèg sou NG. So, moun ki te pran apèl lan se te papa m. So, e sa w panse ebyen? Se pa sa m panse, se sa l ye. Poukisa pou m ap bay manti a? So, ebyen, so, sa m konnen m ka di w, so m ka di w sa k pase a paske e pa fòt mwen si m reyaji konsa. Paske, like, jan moun konn bay la menm e m wè malere a pa gen moun nan li deja, li chèch. Kounya menm pou l ap pede bwè, pede fimen, li menm santi ke like, kòmsi sa se yon mal ou fè l. So, m vrèman sorry pou sa k pase a. Men, so sa m ka di w tou menm, si w ta wè a misye wè avè l paske misye pa bon menm. Ok, so m p ap ka rete ankò non. So, ou fache kanmenm? Baz, ban m di w yon bagay man. M konprann ke ou renmen fanm nan men. M konnen ke ou te gen anpil abitid avè l. Baz, eseye fè sa m te di w yo men. Achte flè a men. Veye lè manzè ap leve nan maten lè l pral lekòl oubyen travay men. Ale kot manzè men. Bay manzè sipriz, epi kreye tout mwayen wè si w ka pale avèk manzè, man. Yo, ou pa ka ap kriye, man, ni kounye w ap fimen, w ap bwè, man. Oh, man, ki konsèy w ap ban m la, man? Nèg, fanm nan gen nèg li kounye w ap di pou m al nan fè bagay womantik, man. Baz, ban m di w yon dènye bagay. Ah, man, m ale bagay womantik. Yo, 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 tande, tande, tande. Ou se zanmi m, baz. Ou wè si w pa vle tande m, m p ap pale avè w ankò. Ou wè sa m di w lan, man, just try li. Si l pa travay, man, lè sa a, m a konprann, ok, fanm nan pa renmen w vre, fanm nan gen lòt nèg. Men se sa m ap di w, baz, ou wè, m p ap ret pale anpil avè w. Ou wè, se sa m ap di w, man, tande tout sa m di w yo. Achte flè an, veye lè fanm nan leve nan maten, swa l pral lekòl oubyen travay nan lè w konnen l konn sòti yo, al devan pòt kay fanm nan, veye l, tann li, fè sa, man. Si sa pa travay, al devan travay li an, baz. Ok, man. Epi konsa w ap ban m rezilta. Yo, ou pa ka ap tiye tèt ou pou fanm, man. Yo, ou kòmanse ban m pwoblèm. M ale, man. Yo, m ale, man. Yo, M pa pwomèt ou m ap fè l, man. Ou wè si w pa fè sa m di w lan, man, m p ap pale avè w ankò, man. M pa pwomèt ou m ap fè bagay sa, man. Fanm nan pa ka gen nèg li w ap voye m al fè bagay womantik, man. M pa nan bagay flè avèk fanm, man. Yon fanm enkonparab. Ou gen yon souri k ap taye banda. Si w chanje tout sa ki fè mwen mal yo, m ap bat bravo pou sa. Mèsi papi. Ok. Kouman w te wè legliz la jodi a? Li te byen. M te renmen jan pastè t ap preche a. Ya, mwen m te renmen l tou. Paske pastè a, ofiyamezi li ba w mesaj epi l fè moun ri, li te vrèman enteresan. M te apresye sa tou. Ya. M te edifye jodi a. Mwen menm tou. By the way papi, ou te pran apèl pou mwen yè swa? Ya, m te pran yon apèl m kwè Andy ki te rele w. M di alo, o kiyès ou fout ye? Non papi ou serye? Angie rele fout sou ou? Ya! Bon m tèlman sezi m di w, mwen menm di m pa di w sa. M tèlman, m pran telefòn nan m pa di w anyen ankò, m tèlman fèmen m fèmen telefòn nan, m tèlman etone, m pa konn sa k pase. Angie ki maledve konsa? Ya, li rele fout. Kiyès fout ye? Se paske m sot rankontre avèk yon zanmi m nan, se pa de pawòl li pa di m, li di m Angie di l oh m gentan gen lòt nèg sou li yon bann bagay. Oh, anben byen si m ap konprann sa. Petèt li tande vwa gason k reponn apèl la, li genlè konn se kèk yon nèg ou k reponn apèl la. Ya, genlè e sa li panse. Ebyen se pou sa m pap ka kondane l, m pap kondane l. Ou konn sa w gen pou fè? Eseye chèche wè avèk li. Enben oke. Eseye pale avèk li pou wè sa l ap di w. E fè l konnen se papa w ki te pran apèl la. M pa konnen, koz Angie se yon moun ki gen move tanperaman tou. Ya, paske an prensip, si yon moun, ou rele w nan telefòn yon moun pran l, Moun nan di alo, ou sipoze mande moun nan ok kiyès li ye, èske m ka pale ak Katie, that's it ok, moun nan ap di w kiyès li ye. Cheri, si m fè w yon bagay ki mal, m ap mande w padon pou sa. Pa gen moun ki pa fè erè, men si w pa vle. Mezanmi, a 4 è di maten m oblije riske vi m. Lari an sonm. Jezi, m pa kapab ankò non Senyè. M pase twòp mizè, m plenyen twòp, plede rele m pa ka jwenn. Si Senyè, si m riske vi m a 4 è di maten pou m vin la Senyè, pou jis pou m wè Kety pou l ka padone m. Tande priyè m Senyè. M swete l a padone m. Mwen sakrifye tout vi m pou m met lajwa nan kè w. Se dòmi nan je m. Kòm li prèske 5 è, m konnen l pral sot la talè la pou l al pran bòs pou l ka al lekòl. M ap ret tann li la kanmenm. M ap apiye tèt mwen la, m ap tann li jiskaske jiskaske l padone m jodi a. M pa prale jodi a pou l pa padone m. Si w chanje tout sa ki fè mwen mal yo, m ap bat bravo pou sa. Ou konn tout sa k fè kè m senyen, paske lespri n kominike. Mwen vle jwi lavi m avè w, pwoteje w, ba w love. Menm si ou fè m. What? Angie? Baby. Sa w fè la Angie? Sa w vin fè la? Cheri, tande m, tande m, tande m cheri. M jis vin la cheri jis yon fason jis baby depi a katrè di maten m kouche la. Sa w vin fè devan pòt lakay la depi a katrè di maten? Cheri tande m cheri, wa gade mizè m, wè jan m ap fin depafini, jan m ap demegri cheri. Tande m cheri, sa m ap di w lan Li vrèman enpòtan cheri. Sa w te wè a e pa sa w te wè a e pa sa l ye cheri. Sa m te wè a e pa sa? E pa sa l te ye cheri. Bon sa l te ye? Cheri. pote yon ti flè pou ou cheri. Paske tout sa m bezwen cheri se pou padone m baby. Paske m pa gen okenn fason ankò cheri, tout mwayen m pase, tout zanmi m mande èd, yo di m yon sèl bagay se vin lakay ou. Malgre m fè tout sakrifis sa cheri, tanpri cheri padone m baby. Tanpri baby. M pa bezwen flè Angie. Pou sa w fè m pa bezwen flè. W ap rele zanmi w mache di tout moun ke m pran nèg sou ou. Nan ka sa cheri, kisa w te ka panse cheri? Gade avwè la m ap plede rele w m pa ka jwenn ou. Lè apèl lan resi vin dekwoche cheri, se yon gason ki pran apèl lan. Si se ou menm nan ka sa kisa w ta pral di? Ebyen ok Angie, gason sa ki te pran apèl lan se te papa m ok Angie. Oh shit! Oh shit! Hey guys, non pa m se Katie, mwen se youn nan manm gwoup Haitian Vision. So m ap envite pou nou ale abòne avèk chanèl lan, share l avèk zanmi nou, fanmi nou, tout moun an jeneral, paske nou gen anpil bèl bagay k ap vini. So mèsi.